Hey guys, byenvini ankò sou chanèl la, se Kemens, pilòt 509. Jodi a m te vle pale nou de 2 tip de avyon sa yo. Se te yon subscriber ki te poze m kesyon sa, sa fè kèk tan, ki te mande m ki diferans ki genyen ant yon avyon ki gen yon sèl motè avèk yon avyon ki genyen 2 motè, yon avyon ki gen elis zeli nan zèl la. Se konsa l te poze l. Donk, jodi a, se de sa n pral pale. Nou pral pale de avantaj e dezavantaj ki gen de 2 tip avyon sa yo. An nou pale de sa. Premye kategori nou pral gade se pèfòmans. San okenn dout, yon avyon ki genyen 2 motè, li pèfòme pi byen, paske avyon sa a, li genyen 2 motè k ap pouse li. Donk, avyon ki gen 2 motè, li plis avantajye lòske ou menm w ap chache pèfòmans. Avyon sa ki gen 2 motè a, li ka ale yon kote pi rapid, li ka rive kote sa avèk anpil moun ladan l. Le pli souvan, avyon ak 2 motè yo, yon twin engine, yo konn vrèman espasye. Kabin nan konn vrèman gran e li ka pran plis moun, li ka pran plis chaj e li ka ale pi rapid san okenn pwoblèm paske genyen 2 motè. Donk, si ou menm w ap chache pèfòmans oubyen pèfòmans se sa ki enterese w lè w ap pale de avyon, ebyen, san okenn dout, yon avyon ki genyen 2 motè, yon twin engine, li pèfòme pi byen. Lòt kategori nou pral gade kounye a se maintenance, pran swen avyon an. Yon avyon ki genyen yon sèl motè, li pi avantajye pou ou lòske se ou gen pou fè maintenance ladan l. Sa k fè sa? Paske ou gen yon sèl motè pou chanje lwil ladan l, ou gen yon sèl motè si toutfwa ou ta gen yon tèt silend ki ale pou ta chanje, ebyen ou gen yon sèl motè pou fè sa. E answit, tank gaz ke w genyen nan avyon an, le pli souvan avyon yo konn genyen 2, 3 oubyen 4 tank gaz, ebyen yon sèl motè ke tout gaz sa prale. Donk, quand il s'agit de maintenance, li plis avantajye oubyen l ap koute w mwen chè pou pran swen avyon, yon avyon ki gen yon sèl motè, konsiderableman avèk yon avyon ki gen 2 motè. Lòske w gen yon avyon ki gen 2 motè, tout sa w pral gen pou fè ladan l kòm maintenance, kòm mete gaz ladan l, ebyen l ap koute w doub tou. Ou gen doub motè, ebyen li pral koute w doub pou bay yon bòs oubyen yon mekanik travay ladan l, ebyen mekanik lan li menm li pral travay nan 2 motè, li pral chaje w doub fwa lavalè ke si toutfwa li t ap travay nan yon avyon ki gen yon sèl motè. Donk, maintenance, nan sans sa a, li vini plis avantajye pou yon moun ki gen yon avyon ki gen yon sèl motè. E answit, lòt diferans ki genyen ant 2 avyon sa yo se training. Tout pilòt ki aprann, se yo kòmanse aprann nan yon avyon ki gen yon sèl motè, yon single engine. E answit, yo kontinye training yo, yo fè yon adisyonèl 10 a 15 è. Donk, pou mwen menm, pa egzanp, mwen genyen lisans mwen, e lisans lan li pèmèt mwen pou vole avyon senpleman yon single engine aircraft. Donk, pou m gen rating pou m ka vole yon avyon ki gen 2 motè, fò m ale pou m pran yon training additional, 10 a 15 è, konsa yo konn ye, pou m kapab vin genyen sa yo rele yon rating, pou m ka vole avyon 2 motè. Donk, diferans lan, se ti kal diferans sa k genyen antre yo 2 a, se training. Training, se ou kòmanse dabò nan yon avyon ki gen yon sèl motè, e ou kontinye, ou al pran yon rating pou kapab genyen sou lisans ou, pou kapab vole avyon ki genyen 2 motè oubyen yon twin engine. Lòt avantaj ke m kapab di yon avyon ki genyen yon 2 motè, yon twin engine bay, se sa yo rele peace of mind oubyen yon espri an pè. Sa k fè l pote peace of mind? Paske ou genyen 2 motè. You have a twin engine. Avèk 2 motè sa yo, si youn nan motè yo yo ale, pandan w ap fly, pandan w anlè a, w ap vole, epi youn nan motè sa yo pran pàn, pa egzanp, ebyen, ou toujou gen yon lòt motè pou ateri avyon an san pwoblèm. Donk, sa pou anpil pilòt trè enpòtan. E yo bezwen, pilòt la li menm li bezwen yon peace of mind, li gen fanmi l ke l ap vole ansanm avèk li, pitit li, and they want, yo vle lespri an pè sa. Donk yo konn toujou chwazi pou yo vole yon avyon ki gen 2 motè, pou si toutfwa youn nan motè sa ta ale, yo kapab ateri avyon an avèk lòt grenn motè k ap travay la san pwoblèm. Sa pa vle di pou otan ke yon avyon ki gen yon sèl motè, li pa safe, li pa sekirize, lwen ditou. Si w gen yon grenn motè, ebyen ou make sure ou fè an sòt ke motè sa li travay byen. Donk, diferans, avantaj, lè w, when you, si w ap chache peace of mind, ebyen yon avyon ki genyen 2 motè, l ap pèmèt ou genyen sa, paske kounye a ou konnen w ap, ou dèyè, ou chita anndan yon avyon ki gen 2 motè, si yon motè ale, lòt la ap ateri ansanm avè w san okenn pwoblèm. An sòm, se diferans sa ki genyen ant 2 tip davyon sa yo, yon avyon ki gen doub motè avèk yon avyon ki genyen yon sèl motè. Menm lòske yon avyon ki genyen doub motè, li kapab ale pi rapid, li kapab pote plis moun, li plis bagaj e li kapab pote a ou menm yon espri an pè. Men yon avyon ki gen yon sèl motè, li koute w mwens chè. W ap achte li, w ap kab achte l mwen chè, e osi pou mentni li, pou pran swen li, l ap koute w osi mwen chè. Donk, ou menm k ap gade videyo sa, di m kiyès ou ta renmen? Kiyès ou ta renmen aprann e kiyès ou ta renmen genyen? Yon avyon ki gen yon sèl motè oubyen yon avyon ki gen yon doub motè? Pale avè m, di m kiyès ou ta renmen. Pa bliye, subscribe sou chanèl la, peze bouton notifikasyon an, pataje videyo sa, e banm, e kite yon ti comment, di m kisa w panse, kisa ou menm ou ta renmen wè sou chanèl sa. A la prochèn, God bless.